CARPA, Sant Akèy ak Rekiperasyon pou Granmoun, se yon òganizasyon ki gen dizan degzistans e ki gen syèj sosyal li nan twazyèm etaj yon imèb nan Bwa Vèna. Doktè Magda Chéron se sekretè jeneral enstitisyon sa a, ki ba tèt li pou misyon defann enterè moun ki pi vilnerab nan peyi a. Depi 2000, enstitisyon an sur le terrain an Ayiti ap travay avèk granmoun. Nou travay avèk tout kalite granmoun, men priyorite a, nou konnen se granmoun nan peyi Dayiti ki gen mwens mwayen, se granmoun ki pi vilnerab yo, se granmoun ki pi pòv yo. Granmoun vin enskri kòm manm òganizasyon an pou yo ka benefisye de sèvis yo ofri nan CARPA. Se doktè Sony Cély ki te pran inisyativ la lè li te konstate nan ki sitiyasyon granmoun ann Ayiti t ap viv. Fò te gen, fò vin a 2 foto. Wa gentan pot foto yo. CARPA gen 9 an, nou gen 900 manm ki reparti priyoritèman nan zòn metwopolitèn nan depatman de Lwès la. Aprè 8 an kanmenm de konba, de dur labeur, nou reyisi gen yon sant mediko-sosyal ki lan riyèl Hérard, ki kote ke nou gen medsen, nou kapab fè vrèman a dè pri modik, dèfwa san kòb ditou. Nou fè konsiltasyon pou yo, nou jwenn èd ki kote ke nou jwenn medikaman pou yo. Nan klinik medikal CARPA gen sou Boudon an, anpil granmoun vin konsilte doktè. Carmita Nicolas, yon pèsonaj 66 lane ki gen 5 pitit, manm CARPA depi 2 zan. Si e pa te nan CARPA m te ye, kounye a m ta enfim. Paske m gen doulè nan tout janm mwen yo, gen defwa nan tout pyè m gen doulè. Men, lò m al nan CARPA, se yon zanmi ki te mennen m ladan l, m pa t konnen l, men lò m rive m pa regrèt. CARPA fè distribisyon pwodui alimantè sa yo chak mwa bay 900 manm li yo atravè tout depatman Lwès la, san konte zòn ki anviwonnen l yo. Òganizasyon an jwenn tou èd nan men kèk patnè entènasyonal ki ba l asistans. Nou genyen de patnè, pa egzanp nou genyen CRS, CRS ede nou nan nouriti yo, ba nou diri, farin, lwil, donk eksetera. Nou genyen tou Food for the Poor ki se youn nan patnè nou tou ki ede nou nan sans sa. Pou distribisyon manje an, nou toujou travay avèk moun yo, nou bay moun yo manje 2 fwa oubyen 3 fwa pa mwa ke nou bay moun yo manje, jis pou yo kapab itilize lakay yo, avèk pitit yo, avèk fanmi yo, tou sa pou yo kapab fonksyone. Klinik nan ofri tou sèvis biko-dantè pou moun ki malad nan bouch. Jeudimise Toussaint, ki manm asosyasyon an, vin vizite doktè a maten an akoz li gen yon ti pwoblèm. Manmzèl di l satisfè tou de swen li resevwa nan men medsen yo. Bon, m jwenn anpil sèvis nan klinik lan pase mwen vin konsilte, epi an menm tan ke medikaman vini mye, mwen chè. Selon enfòmasyon Enstiti Statistik ak Enfòmatik, IHSI, te fè soti an 2007, plis pase 5 pousan nan popilasyon ayisyèn nan se granmoun ki gen 65 an e plis, k ap viv nan sitiyasyon kritik. Erezman gen moun tankou Doktè Cély ki gen rèv e ki vle ede yo. Jewontoloji, pa gen sa Ayiti. Nou ap bat pou n wè si n te ka enplante, paske nan CARPA gen yon gwoup de rechèch, n ap bat pou n te ka enplante espesyalizasyon sa an Ayiti. Voye medsen ki enterese yo al pran fòmasyon aletranje, Kanada, a Pari, ke kote nou gen kontak, epi pou yo vini pou n wè si n te kapab fè espesyalite sa a pran pye nan peyi a. CARPA vle leve yon defi ki se kontribiye ak asire yon repatisyon ekitab resous ant tout jenerasyon, jèn kou vye, pandan l ap okipe l de byennèt granmoun yo. Paske, menm jan ak tout lòt moun, yo se manm aparantyè nan sosyete a. Ou renmen emisyon an? Voye detwa lide sijè ba nou nan adrès sa a, jwèt pou ou a komèsyal un pwen org.